Youn nan rezon fondamantal ki fè w dwe toujou gen siwo myèl ak zonyon lakay ou kòm yon siwo natirèl, se paske souvan fwa, nou malad, nou gen tous, nou vrèman enkyete, nou sitèlman enkyete, nou konn ap mache nan doktè san rete. Dèfwa yo konn ba nou ti remèd, men ti remèd yo pa vrèman fè anyen pou nou. Tandike, dèfwa nou genyen tretman yo la nan kwizin nou, men nou pa konnen si e tretman yo ye oubyen nou pa konnen kijan pou nou itilize yo. Ebyen, jodi a m vin fè w konnen gran, gran, gran enpòtans ke zonyon ak siwo myèl genyen, byenfè l, bonte l nan lavi nou. Ebyen, sa ke n ap fè, n ap pran zonyon, sa pral depan de nou menm. Mwen menm mwen bezwen yon bon valè paske m gen 3 timoun, mwen gen tèt mwen, m gen mari m, so m bezwen yon bon valè tretman natirèl pou m toujou gen lakay mwen. Paske ban m di w, tanperati an, lè deyò an si tèlman danjere kounye a, chaje bakteri a nan lè la ki kapab pèmèt ou dèfwa pa ka respire byen. Ebyen fanmi m ap di w, lè w gen ti siwo natirèl ou lakay ou, ebyen se youn nan meyè bagay ki kapab ede w pou konbat avèk de viris ki vle soti pou manje nou. Jan ke n ap gade an, m gen zonyon mwen, m netwaye yo, epi mwen lave yo, m asire ke m lave yo pou yo ka rete pwòp. Sa ke m fè, mwen rache yo, mwen mete yo nan yon boutèy, epi m vide siwo myèl mwen. M ap asire pou tout zonyon yo pran nan siwo myèl. Jan ke nou wè an, m a yon ti kiyè ki fèt an bwa, m ap pike l, m ap pike yo desann pou siwo myèl lan kapab desann jis anba nan boutèy la. E tretman sa m ap di w pandan ou wè m ap fè l lan la, se yon tretman m pral mete yon kote, se pa yon tretman m pral touche konsa. M pral mete l yon kote pou l kapab vrèman konsantre. Nan moman ke m bezwen l, timoun yo bezwen li, ebyen lè sa m pral itilize l. Tretman sa li bon pou ou menm ki pa ka respire byen. Dèfwa nou gen zonyon yo la lakay nou. Nou neglije pou nou fè de rechèch pou nou konnen poukisa yo bon. Gen moun ki vrèman gen pwoblèm respiratwa k pa ka respire, e poutan yo gen zonyon menm k ap pouri lakay yo. Men èske w te konnen lè w pa ka respire konsa, ou te ka kale de twa zonyon rache yo, ou mete l nan yon twal ou mare l nan kou w, oubyen w mare l sou fwon ou, ebyen l ap kapab ede w. Lè k ap degaje ki soti nan zonyon an, lè l penetre nan narin ou, lè l antre nan bouch ou pou l desann nan gòj ou, li trè trè bon pou l kapab ede w kont pwoblèm respiratwa. Ebyen, si m di nou sa, n ap di m manti. M sonje gon lè maladi kowona te frape m, ebyen ban m di w, se zonyon wi ki te ede m aprè Bondye nan syèl lan. Paske gon moman m te vin rive, m pa ka respire byen. M santi gòj mwen bouche e kòmsi gen yon twal k ap sòti anndan m epi k ap fòse pou li fèmen bouche gòj mwen. M pa ka respire byen. Lè pa ka sòti nan gòj mwen, lè prèske pa ka sòti nan nen m. Ebyen sa m te fè, se zonyon m te itilize ki pou te ede m. E vrèman aprè Letènèl, zonyon an te trè trè ede mwen kont pwoblèm respiratwa. Ou menm ki santi estoma w toutan ou pa kapab touse. Dèfwa ou santi w gen tous lan, men lè w vini pou w touse, ou prèske pa santi vrèman se touse w ap touse. Ebyen, zonyon an trè trè enpòtan. Se youn nan pwodui natirèl ki trè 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 pwisan k ap kapab ede w kont pwoblèm respiratwa. Fanmi, ban m di nou, nou gen remèd yo nan kwizin nou, pa neglije ansanm avèk yo. Pa neglije. Lè w wè yon moun gen yon paj Facebook oubyen YouTube, oubyen kèlkeswa paj moun nan genyen an, li pataje yon tretman natirèl ansanm avèk nou. Pa neglije pou n ap pale anpil. Gade, se pran tretman sa, fè rechèch nou nou menm, epi fè l pou tèt nou. Paske tretman natirèl yo, yo gen anpil pwisans. Yo genyen anpil pouvwa sou kò nou kont maladi. Fanmi, jan ke nou wè an, mwen menm mwen fin melanje tout bagay yo nan boutèy lan. Epi m pran yon kouvèti mwen mete sou li, m peze l pou l desann, pou yo kapab rete anba, yon fason pou siwo a rete anlè. Epi sa w tande a, m ap toufe l la a, ebyen chak 3 jou, m ap debouche l pou lè ka pase ladan l, yon fason pou nou pa kite l rete toufe twòp pou l pa eklate, paske lè nou kite l konsantre twòp, nou pa janm ouvri l, lè nou resi al ouvri l lan, l ka eklate nan men nou. Ebyen fanmi, sa se tretman la ki pare.